Fan chanèl YouTube Widner Andréstan jan n wè l la e konsa. M te vin kay zanman m, kay makoman m, kay Leve tèt ou jou, leve tèt ou. Nou te vin Roby, ou al sou entènèt la wi gason m, ou tonbe nan zen. Roby ou nan zen, vini. Joun mete w nan zen wi Roby, joun. Hey! Vini, vini. Ou pa, ou pa, m pa serye avè w ankò, li pa prale pòt. Serye avè w. Mwen menm, m p ap janm zanmi avè l ankò. Ebyen, Di tim, di tim. Non, pa vrèman, avè w pa te vin di koze. Di tim Widnò. Depi lè. Ok, menm si n pa zanmi ankò, di tim Widnò. Di tim Widnò. Fè respè w m di w. Di tim Widnò. Pran vwa, kalma. Di tim Widnò. Nou konn sa nan konn sòti. Sa w fè di m la konpè? Mwen fè si bay, m pa sot. E a kounye a non? Chita la. Wi. Sa nan jwenn nimewo telefòn nan vini? Ou pa gen nimewo telefòn li. Ou pa ekri. Kòman si m pa ekri la? Ou pa pale avè l, pa nouvèl li a. Non, m pa pale avè l pandan ke. Kòman li ye? Pale nou. A mwen di la, li di l ap fè m bagay, m oblije. Li di l ap fè w bagay epi w oblije di li. Oblije. Mwen menm oblije, mwen di mwen pa konnen m pa gen pwoblèm. Di sa w vle di m. Ok. Èske w se zanmi m tout bon? Wi, ou konnen m zanmi w. Ou wè m tèlman konnen m zanmi w, m vin lakay ou, kòm abitid, m ap manje avè w, m ap bwè avè w. Yon bagay m tande ki pa fè m byen, sa menm sa. Sa ye la? Gade fè kè m sote. Mwen te di la pou m vini pou m pale avè w. E sa m te di m ap vin pase yon jounen avè w la. M t ap ka eseye ede m pou m wè kòman m dwe di w sa. Ok. M ap poze w yon kesyon, m swete w reponn m ak senserite. Mete ti paj sa. Ki pale konsa, ou pa fè m sote wi. Ou pa fè m sote pale. Pale konsa. Ok, ban m poze w yon kesyon avan. Sa ka rive nou gen 5 an. Nou pa nan 8 mwa zanmi? M pa sonje non. Konbyen moun ki rele w ki di w m di yon bagay dwòl de ou? Jamè. E gen moun, e ki zanmi, m pa gen zanmi. Ou gen kòm nou zanmi ape tou. Apa de vwazin ak vwazin. E kòman mwen te ka fè mwen di bagay sou mwen, di bagay sou mwen ape. E mwen di w, di m bagay la w ap di m nan, fè m sote. Genlè ou manje w ap fè vre vwa. Men sa e tankou a wi mwen. Bagay la tèlman deranje m. A konpè, pa fè m bagay konsa. Mwen met son bon lè. Sa w ap di m bagay di m bagay di m sa w ap di m nan seri. Ou fè m sezi wi. Non e pa seri m ap pale. Enben non di m sa w ap di m nan seri. Pa soti lwen pou vin pran m bagay moun la pede ban m pawòl konsa ou fè kè m sote. Èske m konn fè w sa deja? Non m sezi paske sa fè m pa tèlman bagay paske m konnen m pa gen zanmi komen avè w m pale de ou. M pa kwè se yon bagay yo di m yo di w m di sou ou men sa m monte tèlman tou paske m konnen ayisyen pa vle wè de moun byen yo gen dwa di yon bagay de nou menm petèt. Men di m sa w di m nan dirèk. Ayayay. Ah waw. Ou pè pa fè m sa. Non m kwè m deranje. M te vle fè sa an souri. Men kou m vin sou bagay la l deranje m. Gad on koze pou mwen Jezi. Men pale non konpè. Gon moun ki di m ou di ke m ap pale mal avèk yon lòt moun. Bagay la tèlman deranje m. Pa di m on moun ki di, di m e moun nan ki di. Èske w ap pwomèt mwen ou p ap di moun nan anyen menm lè m ta fin di w tèl moun di w tèl bagay? Non, m p ap di moun nan anyen. Sèlman si m konnen m te konn non a moun nan, m pral di wi, men kòm m te di, men jiska mentnan toujou m lwen paske m pa gen moun nonmen non ansanm avè m. Sof besti vwazen an. Ban m di w sa k plis fè m mal nan istwa a avan m al site non moun nan avè w. Ban m di w sa k fè m mal nan istwa a. Li fè m mal. Mwen m se yon moun ki toujou gen, m toujou renmen kòmsi lè m ap diskite yon bagay m di lasajès. E se w ap anmègde w ap mande yon bagay pou m manje pou m bwè. Menm lè kanmenm, l ap desann, li p ap desann. Pandan moman an, m ap pale avè w la. L ap desann ak kè kontan wi, lè m fin klarifye sa m klarifye avè w la, paske m pa okipe l. Ou pa pale non. E lakay la kòmsi pou li, m pa vle di w li lakay la kòmsi pou sa. Men poukisa nou t fè sa deja? M pa vle di w li lakay. Ou t ap rele m vin lakay ou. Non mesye a. M konnen w p ap vini. Poukisa m pa t ap vini? A ou te gen dwa pa vini jou. M ta prale byen. Ou toujou di m konsa lakay mwen. Ah, e pa vre. Non, non. Konpè, ban m di w yon bagay. Ou konn sa k enpòtan pou mwen la? Apre tout koze ou pral di m yo, di m sa w di m nan egzak. Paske ou gentan deranje m la. Ok? M pa deranje w, m pa deranje w. Non, si w deranje m, ou fè m sezi. Menm lè m jiska mentnan toujou m sou dout. Si w sezi, pran yon ti dlo. Paske sa m pral di w la, sa m pral di w la ka deranje w plis, pito w oblije pran yon ti dlo. Non, jiska mentnan. Pran yon ti dlo pou m, pou jwenn pou mwen e. Pa fè m sa, konpè. Ou wè m al byen avè w. Pran yon ti dlo pou zanmi m, pou zanmi m pou mwen. Pa fè m sa. Sa k pase? Pa fè m sa. Non, m konnen l ap bezwen dlo, w mèt pran yon ti. Fan chanèl YouTube Widman Tristan Jean Noël la e konsa m te vin kay zanmanm, kay makomanm, kay leve tèt ou jou, leve tèt ou nou te vin Roby, ou al sou entènèt la wi gason, ou tonbe nan zen Roby ou nan zen, vini Joun mete w nan zen wi Roby joun Eyy Veni veni Ou pa ou pa m pa serye avè w ankò li pral rale pòt. Twèl li avè w. Mwen menm m pap janm bezwen avè ankò. Enben Di tim di tim. Non bay m avè w pa ou te vin di koze a. Di tim Widnò. Depi lè. Ok menm si n pa zanmi ankò di tim Widnò. Ankò fwa fwa Widnò. Di tim Widnò a. Fè respè w m di w. Di tim Widnò. Prank vwa kalma. Di tim Widnò. Kalma. Tèt li fè l mal, li al pran ti dlo pou li. M te di w, m te di w pou nou pran ti dlo pou li, m al pran ti dlo pou li. Apre sa, m al bwè te a, te a fin frèt la wi. Di, e, e ti baz mwen ye. Ki moun sa k te pase zanmi? Lè w wè l al anndan la fèmen pòt la la, e anmwe la li prale. M konn bout li, m pa vle kite l antre. Bòs mwen! Bòs la! E te yon prank! Wi! M konnen, m konnen e team Jackie ou ye, e te yon prank monchè. Wè, se yon prank li ye. Nan ki zen? Madanm sa konn nan kontak moun frè m. Madanm sa konn nan kontak moun. Non, di team Widno, di team, di team Widno, di non. Fan yo vini, ou wè je l, menm ouvè l pa ka ouvè je l. Men fwa, fò di team. Pa di team Widno, men l pa pral fè anyen la non pou jounen an. Pou nou ka koupe prank lan. Eh di team Widno la wè. Ay mwen madan Roby. E nou k fè koze isi. Wè la, wè ban m met sou TikTok. Poze gason. Hey! Mesye Charly sa w wè a se sa, prank sa Charly fò w wè l wi, fò w wè l. Gen koze nan kay la. Hey! Jounou jan m konnen, ok. Ban di w, ban di w jounou. Alò w ta fè m yon bagay ou konnen m ta pral rele al pale avè w kot moun. Ou twò ou bagay tou men. Gade, wè kounya la e li ka fè prank lan pi bèl la. Men pwoblèm nan m pa ka ret serye. Ou menm, non e mwen pa ka ret serye, m pa konn se premye fwa m vin fè la. Ou pi serye pase. M te gentan wè se nan pa ka ret serye. Paske lè m wè se Roby ki Mwen konn pwoblèm nan paske m pa renmen pawòl lè di a. M pa renmen si m alèz avè yon moun. Ou tande, ou wè sa w te di a, ou wè w te di m konsa l pap dakò pawòl la. Epi pou l ap pale konsa, pou l ap pale. Li anonse malè pou yo. Kisa? Banm telefòn mwen fè Widner. Nou poko fini, nou poko fini. Di, di non, di, di ti. Fè respè ak di ti non la. M te sou chanèl ansanm avè l, men di ti non. Non, John, fò di ti moun non, w ap fè prank lan pa bèl. M te sou Di ti moun non. non. Ti moun, di ti moun non. Yeah, yeah. Ou gen de team w ap di la, wi. Wi, paske e konplis mwen, wi. E pa konplis mwen, ou konnen bagay, ou bagay k ap planifye depi avan yè. Ey, ou pa sou mwen, yè swa ou pa tande si m te toujou ap fè bagay la. Ey, yè, e pa yè swa? Ou te mande m si m ap toujou fè bagay la? Banm telefòn mwen. Ou twò bon bagay. M fini. Non, bon bagay ou ye. Bon, bon, wè, ey, li saj anpil. Li saj anpil. Wè gen moun, kòman sa va ye? M te bezwen wè vrèman kiyès ki Judith la, kiyès moun li ye, èske zanmi an ka rive pi lwen toujou. Wi, e pa manti vre non. Waw! Tèlman gentan deraye la nan men nou. Ou sanble se nimewo 1 nan kapwaz la, di m byen. Fò ti pale m de ou plis. Nou konn pale a de, men m ta renmen w pale ak fan yo. Di kiyès ki Judith la menm? Judith Doré. Ah! M pa ka serye nan pwen. M pa ka serye. Tout sa m fè, menm pawòl mwen, m pa jwenn pawòl pou m di. Tèlman m ta ri. Ou te gentan wè sa wi, mwen te vin wè, m vin wè nan ou. Ou di Roby pa t di w sa. Aprè wi t ap esplike m sa wi. Men ti bonbon, e ti bonbon l ban mwen la kite m pou m bwè. E Fanie epi wè m vin deranje l la. Li deranje la pou jounen an nèt la. M pa konn kòman m pral fè pou m aranje l. Se yon madanm ki mal pou aranje. Mezanmi. E pou minit m te pèdi a yo wi, e yo menm ki akonpli la wi. Anplis de sa li viktim. Li viktim wi nan prank lan. Son viktim wi e fan yo, son viktim alò. Viktim. Nou pa lènmi, pran sa, manje avèm. Non fò pwouve ke ou pa fache. Non m pa fache non. Nou pa fèm wont. M pa fache. Fan yo ap wè video a pa fèm wont. Non m kwè nou pap manje ri dous. E vre, men bon pa pran ti te. Bon e byen si. Non, ok, pa gen pwoblèm. Kòm ou pa manje ni bonbon, ou pa pran ni te di Team Widner. M bezwen koupe video a. Ou va fè travay. Team Widner. Mwen menm sèl? Kòman ti mwen di? Ti mwen. Fan yo pa tande, pa yon ti jan fò jwe. M pa se yon bagay ki pa sou chanèl la. E moun eklere, ann ale. Team kiyès? E pa Team Widner te di m di Team A kiyès? Team Man Roby. Ayayay! Ban m telefòn. Kote ou ta pral rele Roby la pou mete m nan zen? Roby pou kò l t ap gen pwoblèm wi. Alò m ta pral kite w rele Roby. E Roby pa menm konn bagay la ditou. Pi mal li pa okouran prank non. Non. Si m te mete l okouran m t ap kite w pa rele l. Men Roby te gentan pa dakò. Li pa li renmen vwazin nan anpil. Jan vwazin nan di l, renmen vwazin nan anpil. Li pa ka kite vwazin nan vwa. Li t ap di nou vwa twò sansib, pa fè sa. Ban m di w. M pa di w sa konnen yo prank. Ay, m konn ki moun vwazen. Wè, m di konsa wi, depi vwazen di m di, m di. Paske vwazen pa fè manti sou mwen. Ban m di w sa k leve prank lan. Madan Roby ka di m li te deja prank Roby, m di e vre? Li di wi m te prank li. M di E ou pa koupe bagay lè ou chita pale sou li toujou. Kite koze. Oh, li toujou reponn lè k ap mache. M p ap di plis ke sa w wè m di a, m okipe w. M di kite koze w. Ou konnen m ta prank Jun. Mwen yon bagay. Bon, pa pè. Tande non. Non, koupe, pa Li di konsa, kisa w di, kisa w pral di menm pou w pa fè prank la? Paske m konn vwazin nan ka deranje. M di, an di men sa m pral di. M pral di konsa, li di konsa, chak lè l fè manje la m vin manje. E, madan Roby di konsa, non, non, pa fè sa pou fè sa. W ap deranje Jun. M di, kèt m wè kòman m pral kòmanse la. E vini m vin la pandan m chita la m chache yon pawòl epi wè m chache m di, m al di men sa k pi fè m mal, m di bagay la. De tout fason, se te yon ti, se te yon plezi m te pran pou chanèl la gen kèk jou m pa lage anyen sou li, men m te bezwen lage yon ti bagay pou ou menm tou pou w ka pran plezi. Ou wè sa k deranje w la la, e ou pral ri ladan l plis wi. Ou wè lage la, m tou lèd depi tan. Woy! Lèd. Ou wè lage sou moun, ou wè lage nan sou chanèl YouTube a. Men. Men kisa? Men eta m ye wi. Non, ou pa bezwen e nan kamera pou gade eta w ye. Gade pou wè si w lèd. Tanpri souple. Konsa l fè l. E kounya la, m pa konn kisa l ka prepare mwen. Kòm li pa gen chanèl, li pa ka prank mwen. Kòm tou, li pa kapab. Se wi, dèfwa m konn renmen gen ti pwoblèm wi, men m pa kwè l ap prank mwen paske li pa gen chanèl. Kote l pral lage m sou TikTok? Mande Bondye padon. Antouka nou byen pran. E pa vin konplis mwen apresa pou di w pral ranje avèl pou remèt mwen non. Sa! Non, m pa ka konplis ou pou toutan. Hein? M pa ka konplis ou pou toutan. Èske w dakò ak sa l di a Jhon? Eeyy! Lekòl lage vwa. Fanatik yo, jan l wè like konsa li se te Jhon. Ou wè jan l byen bòde la di konsa pa lage.